ka damou yon moun, ou fè tout vi w ap bay pawòl, li pa janm ouvri kè l. Poutan nan vi l gon moun ki pase tan l ap viv sou blòf e ki pral brize kè l. Ou ka fè tout sa ou konnen pou rann li fyè, pou rann li fyè. Poutan se pa sa li bezwen pou l satisfè. Limit lanmou. Ou pap ka fin konnen. Lanmou gen revè pou l ka dous pou mwen lanmè. Oh no. Limit lanmou. Ou pap ka fin konnen. Lanmou gen revè pou l ka dous pou mwen. Fanm nan men nou, nou pa janm konn enpòtans li pou la li fò. Piga w regrèt. Make sa m di w lan. N ap kriye. Fuck man! Kòman ye la, Katia? Bon, e nou te pale konsènan bagay yo. Ay, ann kite sijè sa, ki m pa konn non. Sa gen toujou la piti. Te kwè yè swa m dòmi m fè on rèv. Mwen wè Anatole pibliye foto an. Sa k pi di ankò, mennaj mwen an wè foto a. M tèlman sezi nan rèv la, m leve m ap tranble. Ou byen di w, m reflechi anpil. M reflechi anpil a sa w te di m nan. Kòb lekòl timoun yo m gen mal peye. Kounye a m di lefètke m ta renmen gon fanm konsa nan vi m sou kabann mwen, konprann, m di konsa fò m fè yon emèjennsi pou m jwenn yon ti monnen pou m ka ba ou. Wi granmoun, fò fè sakrifis pou fanm nan. Fò fè sa, bravo, sakrifis pou fanm nan. Imajine w timoun yo dwe mwa jen m poko janm peye. Yo menase yo pou yo voye w tounen kounye a m di non. Timoun yo ap gentan al lekòl, mwen menm se mouri m pral mouri, il faut profiter de l'amour. Wi, yon bèl bagay. Yon bèl bagay, eh. Ya. Ou pa ka lonje bous la ban mwen granmoun, sa w ap kontwole a? Si m lonje bous la ba w, e kote m ap ka mete kòb yo aprè? Hey. Ok granmoun, mèsi. Konsa menm ok granmoun mèsi. Oh. Ou te dim pou m baw lajan pou n ofisyalize lanmou an. Aprè sa pou m on ti bo bò bouch, kounya la m panse ke w te ka ban m on ti bo sou tèt djòl. Kote m pral la? Ebyen nan yon granmoun anvan moun pase fè vit. Ok granmoun. M ale m ale. Oh, on ti bo pa menm gen bann menm mwen se m tap kòmsi jan moun yo konn fè l la pou bo a dire wi. Mwen pa ti rèv piti non piti. E ou konn tèt mwen klè. Ou sonje lè m te di w konsa m te fè rèv, m te wè mesye an ki te vin kote m nan, epi nan demen se mesye an te vin egzakteman la? Enben sa w ap fè? Jan m wè a la genlè m ta oblije aksepte ansanm avè l ou pa? Sa w panse? Paske e rezon sa k fè m vin kote w. Paske ou konnen. Machè, ke w vle ke w pa vle, Anatole ap jwenn bagay la. Ou oblije ba li. Bay ou ri, bon mwen bagay pa pou mwen l strese m, menm wap ri. Menm jan ti pawòl. Anatole ou di wi. An bon, ou prefere pèdi mennaj ou a? Non, se pa, se pa, se pa sa. Sof ke, non jan w di l la, li tankou se yon bagay ki fasil pou m annik rele l pou m di l wi m dakò a. Anben, ou wè lòt solisyon la a? Oblije ba li l. Se pou sa m vin kote w. Oh, kòman pou bo a di a granmoun? Se yon ti mo sou tèt bouch ou di m? Bon, men kanmenm, ou ta fè, ou ta fè bo a dire, bo a ta Ou pa di m bo mouye granmoun, ou di m yon ti bo sou tèt bouch. M pap ka rete ankò. Mèsi bokou. M ale, m ale, m ale granmoun. Ok, n ap ale. Ok. A Bondye, ale yon bizou. M si ke dyòl mwen gen fa. M si paske si madanm mwen pa madanm nan, si timoun yo al wè m al bagay sa, sa lòt tande yo di w, papa yo nan vagabondaj. Sa m fè la? E pa m retire ti bizou a. M mete l ankò. Ok. E fanm nan bon mesye. On ti bo konsa, e lè l sou kabann menm. Pa met pou li. Jan kochon, kòman bagay la di ankò? Jan devan, bwa kochon, m pral frape sou manzè. Magi, towo, m ap liye yo. Ajan Dani. Oh, chèf Ronald. Kòman w ye la menm? I'm good. Poze la. Kenbe la. Mesye, kòman n chita lwen konsa la menm? Ou menm sitou, Dani, m wè w lwen anpil menn. Bon, Al Pacino ap gade match basket la la, bon, konnen mwen m ap eseye yon ti gwòg la, men e pa bankou non apa. Vye gwòg blan. Chache pa bankou, gen bankou nan kay la, chache pa bankou menn. Yeah. An palan de sa, dosye Reginald lan, ki update ou gen de li la? Bon, pou m byen di w, m poko vrèman gen update paske enfòmatè m nan pa ale Haiti ankò, misye Chicago, misye ap tounen back nan 3 jou, so ban m 4 jou. Paske m di, m pa ka pran desizyon an san m pa pale ansanm avè w, ou konnen e ou menm ki pou ban m. M konnen cheri, men jan bagay yo ap dewoule a la, to ou ta ba Anatole li byen rapid, paske sa k fè sa, si w kite l pran foto yo tou li, yo p ap gen mach aryè. Donk se pi bonè, ou konprann? Men an pasan, m ap imajine m ou menm avèk Anatole. W ap gad kòman m ap gouye. K ap fonksyone. Ou stupid wi. Ou pi stupid paske se ou k pral ba li l. Se pa mwen k pral ba Anatole li. Menm mache m poko mache non, tèlman bagay la ap domine m. Kounya pwochèn fwa lè w fin ba li mèt tou kòmanse rele w madan Anatole. Ey, pa fè m sa non. Li pral kontan. Pwoblèm p ap fini. Ofèt, bagay sa pou mwen se yon blag. Se yon blag li ye men w a sonje m di w fòk ou jere afè bay foto sa, fòk ou efase l pou l pa fè w ap mache avè l. Se sa, paske m panse m ap tou ekri sa la. Si m ap fonksyone ansanm avè l, se vre fòk li tou siprime foto a. Bon, Anatole, epa w ap mache di tout moun ou gen machin. Kote w jwenn machin sa menm? Ou serye? Kòman m serye a? Ban m ba w byen, nan lavi gon prensip vi ou pa konnen. Se vre tout moun ap plede pale, ban m ba w byen. Ou wè mwen menm, mwen toujou ap bay moun yon fason pou yo wè kiyès mwen ye. M pa vle moun wè anba m. Ou wè nan lavi, aparans se gwo bagay. Lè w fin kite moun wè anba w, yo pral pale w mal. Lè w pran aparans plis blòf, li bay verite. Gason! Ou wè mwen menm, fout si yon moun ta fout se pou l di m malere. Paske tout moun konnen m gen machin. M pa gen zanmi ki gen machin? Wi, ou gen zanmi ki gen machin. Ou pa gen machin? M gen machin. Anben, si m bezwen prete machin, m p ap jwenn? Anben, machin zanmi pa machin mwen. Sa bon, wi. Mwen, m ba w byen. Mwen, m pa nan rans. La pou l pase pou l al lakay li. Mwen menm José Rita, Rita ta chwazi kite m. Mwen menm wi. Pou l ta pase sou fyèl mwen la. Vle pa vle fò l pase la, fò l al lakay li. E nan lè m ap gade a la, se lè egzakteman l fò l antre lakay li. Fò m di w men, mwen te jounen nan ranch lan papa, mwen te manke fokis. Ah monchè ou konnen m te still an konvalesans, m te fèk tounen but kounye a m 10 gason man, pa gen pwoblèm m pre pou nenpòt sa k ap vini an man. Nenpòt vagabon k ap ranse, m pa gen pwoblèm m pre. Bon, tan ou konnen nou gen yon misyon la pou Ayiti, m ap gade wè kijan m te ka ede w nan dosye a. Ok. M ap wè si m te ka fè ajan Mike desann Ayiti. Oh, ok, yeah, misye bon, misye bon. Misye, misye ka jere sa. Misye ka jere sa. Apre sa, mesye, bon, fò n vin nan bi a la, mesye. Ah, m ap vini, ou gen lajan, m ap vini. M gen lajan la. M pral plede bat ou la, mesye. Ah, m ap vini. Ya, fòk li fè sa paske bagay sa p ap ka tout lasent jounen wè Anatole, finalman w ap tou marye Anatole. Ou t ap mare. Ou konnen m p ap pa la. Wi. Ou ekri l? M ekri l, m ap tann m tande sa l ap di m. M pa t. Talè m gen mesaj. M gen mesaj. Baw! M pran l! Anatole. M pran l! Carla asepte ban m plimen an. Oh, ki kondisyon? Kòman ki kondisyon an? Oh, l asepte plimen ansanm avè w. On fi m t ap koze. On fi m t ap koze. On fi m t ap koze. La, men m te di w sa. Carla si w pa t asepte, sa e ou k t ap konnen. Se ou k t ap konnen. Paske mwen, ou wè m renmen w e ou wè m gen kòb. Aprè sa mwen menm, kòman w bouje la avèk mari m? Monchè, de jou an jou m ap renmen l plis. Ou genlè panse, ki mari ou panse? Ki mari sa? Pa di m w ap pale de Alfred. Non, pa fè sa. Konnen m di w m pa renmen Alfred deja, Alfred pa gen kòb. Sa Alfred ka fè pou mwen? Non, pa fè sa Carla. Alfred pa sanble m ditou non. An pa sanble w? Enben ok. E ti bondye nou an? Kòman w ap bouje avè l la? Monchè, m pa kwè gon pi bon pase l. Nèg kraze m. Tèlman renmen nèg sa. Sa k pase? Kounye a w ap prete machin mwen pou ale? Sa vle di pa zanmi m ou ye? Sa vle di si m di w, si m di w prete m ti machin nan, ou pa prete m li? Wi, e patnè m ou ye, m ap prete w li. Kala gen zanmi wi. Li gen zanmi? Wi, Kala gen yon lòt zanmi wi. Li gen plen zanmi wi. Sa vle di si mwen menm mwen fè gòl avan, ou ka fè gòl wi aprè. Sa w di a enpòtan wi. Enben kòman w ap fè l? Kòman e ou menm ki gentan nan baz la? Non, mwen m ap fin rive avan, m pral fè plimen pa m nan avan. Kounye a pou m pran kontwòl bagay paske m travay pou sa la. M tèlman pale m koze. Han, enben si Kala pa t asepte touye nan mouda l wi. Ou pa tèlman pale. Epi w di machin nan fò w bon sou fanm lan tou. Kraze m! Sa fout konprann ou ki yo sa? Sa fout mete devan machin mwen? Rita, Rita. Talè son giyon ye? Rita. Talè pa fout mwen kè sa fout mwen an la. Madanm mwen. Madanm mwen. Ala lanmèd pou ou fout gade kò sou machin nan mwen. Sa w di m la? Pitit o, m tèlman santi m alèz, anfen. A ou mari m ou mande m? M tèlman renmen nèg sa. M pa kwè m ap jwenn yon pi bon pase l. Nèg sa se kòb sèlman l ban mwen wi. Mwen menm, kè m ap sote. M konprann ou men, gen pou w pral jere sa. Ou pa bezwen pede enkyete w. Ou pa tande m di w m fè yon rèv, mwen wè mesye a pibliye foto an. Cheri, depi w byen jere Anatole, li konn son fanm vanyan w ye. Byen ba li l. Anatole ap veye tout bagay. A men son w pral ba li l a rezèv? Ou pap fè l pale, ou pap fè l pale ba ou kòmsi pou fè l tou efase l. Ou oblije. Pou w gen fè mal la, ou oblije. E jou ap di m pou m byen ba li la m touye l. Men ou genlè panse se de mennaj mwen m ap pale w la. De Anatole wi. Cheri, bagay yo se. Men. Sonje byen. Li gentan reponn wi. Sa l di w la? L ap vini. Machè, jwèt nan men w. Mwen m ap fout pase nan wout la ou vin bloke m poukisa la? Sa m gen m di avè w? Se madanm mwen ye. Humm medam ki madanm ou an, lè m t avèk ou a te konn enpòtans mwen, fout an di w mwen tou. Ou konnen premye lè w fache. Hey! Ou pa fon ide de jan mwen ye lè w fache. Tande, sa w ye? Mwen menm bezwen konnen èske se yon giyon, si se yon giyon w ye. Si se yon giyon w ye, m pral sou m pral pran beny pou ou. M se yon giyon pou ou. An pou mwen yon giyon? W ap rete wi. Wouyy, m p ap rete non. W ale? M ale, m ale men cheri. N ap pale. M pran ti tèt chaje a. Degaje w. M pa ka bo non, m konn maladi deyò. Degaje w. Ouff. Tèlman anvi wè mennaj mwen nan. Freo, machin ou pa machin mwen? Wi. Abyen, mwen byen di w deja, Carla gen zanmi, gen bagay ki ap fèt aprè. Ok? Kite m al fè grenn plimen m nan. Epi aprè sa, mwen va jwenn grenn plimen mwen la. Ebyen ok. Ale wa di m sa k tonbe. Mwen pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Gason m, m pa ret. Oh oh, wè wè, m pa kache di w. Wè la, m pral pran ni pwa, ni wòch. M tande gen yon wòch tou. Hein? M tande gen asosi, ou lage l anndan yon byè, epi ou lage yon grenn sèl ladan. Epi ou ka pran yon ti bwa, yon bwa kochon wi, bwa kochon, yon ti lann bande pa anba l, epi ti yon ti asosi chita sou tèt li, baw! Ok. Mwen, tout remèd sou latè m pral pran la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Depi 24 sou 24 m pral ba l Gigi. Ebyen ok. W a ban m repons. Epi apre sa m ap mennen w nan baz. Pa gen danje. Kala! Ou pral pran Gigi. Bienvenue dans la maison du Gigi. Ann ale. W ap rete, w ap rete. Mwen nan bouda w, m konnen e mwen ki te montre w fanm. Ou ka tande m? Lè m t avèk ou pa t menm konnen enpòtans mwen. Sa m pral tande nan ou la? Kisa k pral sot nan ou menm ki pral entimide m la? Ale lanmèd tande Josué! Kèt, se mwen k kanpe w, pa fè sa. Se mwen k kanpe w pou m pale avè w. Sa w gen pou di avè m? Jis tande m. E nan kay m t ap viv avèk ou wi, m pa avè w ankò, ou pa gen anyen pou di m, ou pa gen pou wè m, ou pa gen pou ap siveye m. Rita, m te konnen w t ap viv nan kay ansanm avèk mwen. Oh, ebyen nou pa ansanm ankò, tout est fini? Tout moun ka fè yon erè, m fè yon erè, mwen, bon m di w, m vle, m vle, m vle jere erè m nan. Ki erè ou vle jere la? M vle genyen w. Li gentan twò ta. M vle toujou genyen w. Alò m mèd avèk ou vle genyen m nan. Ranje bonm mwen, ranje bonm mwen. Cheri, ou pa oblije bosal konsa. A kiyès? Kounya la, E pa ou menm? bon m di w, ou vin oblije kòmsi vin ban m vizaj ke m te genyen otrefwa. Josué, gade wè, si w konnen yon bagay, retire dan w dèyè pye m. Mwen menm m fin avè w, m fin avè w, m fin avè w. Byen w pa pou mwen, byen m pa pou ou. Mal ou pa pou mwen, mal ou pa pou mwen. Pa m pa pou ou tou. Rita, tande sa m ap di w la. Alò lanmèd, bouke fout site non m. Tande sa m ap di w la sèlman. Make sa m ap di w la. M pa vle w regrèt pi devan. Sa m pral regrèt la? Lè w rich, m a vin trennen nan pye w. M pa vle w regrèt pi devan. Alò lanmèd, fout! Rita. Lè w rich, m a vin trennen nan pye w. Alò lanmèd ankò, Josué! M ba w regrèt. Sa m pral regrèt la? Alò lanmèd! Chyen mouri. M ba w regrèt, sa fè 2 fwa. Pi gwo regrèt. Sa m pral regrèt la la? Yo, pa wè. Mwen lè kwa sa, mwen mache pa ka Pi gwo regrèt. Alò lanmèd! Yo baz, kòman game sa ye la menm? Ah, m just gade game nan la, bòd la kan. Gon dosye k deyò la, dosye Reginald la. Nou tande pale de li? Dosye Reginald la. Oh, yeah, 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 m tande pale sa. Yo, Reginald, gon pakèt moun avè l deyò a. E pa yon ti dosye piti li ye. E bagay la pa fasil pou ou non, papa. Kiyès yo ba li la? Kiyès yo remèt li la? Monchè, m tande se Dany menm. Dany yo bay dosye a. Dany? Dany, jan w tande a. Dany vleng vleng? Vleng vleng. Ah, monchè. Mesye, pa lage l konsa. Pa lage l konsa. Sa w konnen menn? Non, man. Misye fèk gen madanm li mouri, man. So, Yeah, yeah. Li ap pran nèg la yon ti tan, man, pou jis pou l ka reprann li, man. Misye ka fè travay la. Misye kapab. Epi tou se sa bòs la vle, depi bòs la trust misye, ebyen nou oblije trust li tou, man. Yo, Reginald gon pakèt vakabon avè l nan lari a, dò. Yo, man. Tout bagay sa yo gon fen, man. Gon kòmansman, gen yon fen. So, avantaj ke nou genyen, nou gen materyèl, Yeah. Epi nou gen fòmasyon. Nou gen fòmasyon. Sa nou bezwen, nou bezwen materyèl, nou bezwen gen kontwòl mesye yo. That's it. Depi nou gen kontwòl mesye yo, Tout bagay sou kontwòl, man. La se bon, ann kontinye gade game nan. Monchè, èske ou vle parye sou Phoenix? Èske ou vle parye? Ou wè se game nan ki enterese nou la? Ou pa gen lajan. Ou wè se game nan ki enterese nou la? Ou pa gen lajan, baz. Mwen menm se dosye, se dosye ti mesye sa yo m bezwen. Ou konnen depi m rele w la e paske m gen news pou ou. Vide news sou mwen pitit. Granmoun nan ban m kòb enskripsyon an wi. Granmoun nan gentan ba w kòb? Wi. On sèl bagay, si w ap plede pran lajan granmoun nan, ou konnen fò w kouche ansanm avèk li. Wi, m ap kouche avè l cheri, li pa ka ban m kòb pou m pa kouche avè l. Menm ke m pa kouche avè l anpil, anpil, ou konnen vye granmoun sa m pa pral nan plede kouche ak granmoun sa konsa 100 rete, men kanmenm m ap ba l on lage. M te jis bezwen avèti w sa. Fò w kouche ansanm avè l, depi l ap ba w lajan fò w kouche ansanm avè l. Wi, menm ke pa anpil. Mèsi pou konsèy la. M pral moutre w lajan granmoun nan ban mwen. Wè? Oh! Wè fèy? M konn jwe a plimen la. Wè? Wè lajan? Wè? Gen bagay. Ou gentan ap byen pase la sou granmoun nan la. Sa poko anyen. Granmoun nan gen lòt bagay l ap ban mwen toujou. Bagay serye. On granmoun tout bon, ou jwenn on bon granmoun. Wi. Ebyen m pap ka rete non, ok? N ap repale, m ap rele w nan telefòn pou m ba w lòt news. Dakò, bye bye. Ok bebe. Bòn jounen. Ok. Bon, bòs la, m kontan wè ou pase nan baz la. E gen de bagay fò n. Bon, m pa t gentan rele w pou m te eksplike w, kòm ou vini m ap di w tout sa k ap pase nan. Aktyèlman la gen ti enkyetid. Ou raple w depi lè dènye fwa nou te pale sou dosye minisyon yo, jiskaprezan. Sa bon rapò wi. Bagay lan ti jan enkyete nou. Nou pa travay, pa gen kòb, ou konnen nou gen anpil responsablite. Konbyen fwa m di nou n ap gen minisyon, n ap gen machandiz, nou wè sa tande. Donk si nou wè sa tande, se paske kòmsi gon ti kontrent. E aktyèlman la, vye dèyè nèg yo, nèg mwen yo. Se rezon ki fè nou pa gen ni minisyon, ni machandiz nan moman an la. Donk, sa ke m bezwen nan men nou, se bon ti pasyans. Paske m konnen nou bezwen travay. Wi, wi. E mwen menm tou m bezwen kòb. Alèz. San minisyon m pa ka gen kòb mwen menm. Donk, nou menm, nou gen pou devwa pou nou pran pasyans pou mwen, pou n tann mwen, paske m an kominikasyon ansanm avèk Reji. Reji gentan di m ke l ap voye tout bagay pou mwen. Patwon, gen kèk jou la, n ap soufri pou machandiz wi. M konnen n ap soufri, menm jan n ap soufri a, mwen menm tou m ap soufri. E m soufri plis ke nou. Paske san machandiz, m pa ka fonksyone e m pa ka ban nou kòb tou. Pou sa, si se talè, wè kòmsi gon ti malfektè dèyè a papa, m pral pete bal sou li, m santi manzè ap mete poud. Paske menn chet aprè mwen pye m ap grate m gentan pise sou pye m. Sa vle di, wè bòs sa, e sa, e sa e zam li rele. Kidonk lè moun yo fè m manje nan zòn nan, yo sipoze ban mwen, m pa sipoze achte manje. Dayè e zam m gen nan men m, m pa gen dwa ap depanse kòb mwen. So, m ap woule moun sa yo anba bal. M pa wè grenn sòlda ladan l. E m pa kwè w grangou. Ou toujou gen lajan nan men w wi? Wi, m gen lajan. Malgre nou pa gen minisyon la, bon, sa nou gen yo pa sifi. Men sof ke, m ap tou di nou sa, ti sa nou gen yo, jere yo. Paske, wi, machandiz ap vini. Wi, minisyon ap vini. Men nou menm tou, fòk nou aranje nou. Ok. Ok? An pasan, m gon moun m pa wè la wi. Kalo? Wi, kot misye? Ah, bon sa m pap ba w manti, mwen m pa gen kontwòl misye. Misye toujou anba anba. Paske w pa ban m lòd pou m manje misye, m tap gentan pase baz pa fèt konsa. Non, baz pa fèt konsa non, bòs sa. Ou gen lòd. Ou bliye sa patwon te fè? Li te mande pou n soutni misye. E gen defwa se gen de egzekisyon se misye k fè yo. Bon, sa te pou pa non. Misye son nèg ki toujou apa vre, bòs la. Li toujou apa. Men l ap fè Babilòn pran nou. Bon bagay m remake, misye tankou yon nèg k ap fè yon bagay ki kont volonte l. M pa konprann misye menm non, bòs la. Ou konnen m pa nan kalalou la? Kalalou a vle di de masisi. M pa dakò l. Wi. Men ti wè, an m di w. On nèg ki la se swa w fout dlo pase. Oh oh m renmen sa bòs sa. Terminator. Wi. M pa kwè w ka la pou Kalo ka fè kaka sa la. Sa paske w pa banm lòd deja m tap gentan fout li plizyè kalòt si e tiye tiye deja wi. Paske nou menm gade nou pa gen bon renome lè nap mouri sou pil fatra l ye. Dayè nou konnen se trayi la. Mouri la. Oh oh. Antouka mesye m pa gen anyen pou m di la ankò. Sèlman fò m te pase nan baz lan pou m te jere nou, pou m te wè kòman nou ye e pou m fè nou konnen tou nou pral gen bagay nan men nou. Ok. Ok. Ok bon vwayaj wi bòs sa. An pasan, wi patwon. M pral ban nou yon misyon wi. Wi. M gon moun nou gen pou n pran pou mwen, pou n leve l. M ap voye foto a ban nou. M ap ban nou ki jou, ki lè e nan ki moman, ki kote tou. Sa, pa banm yon moun kòmsi a dènyèman la m sot pran yon moun e tiye nou oblije tiye li. Pa enkyete w. Bon moun. Dwa yo se. Ebyen ok. E l posib tou pou moun sa pase. Wi.